Bonjou, bonswa tout fanatik Tilandeng Tube yo. Kòm ou konnen l deja, se toujou avèk yon plèzi, yon kè kontan, a chak fwa ke nou ansanm avèk ou sou chanèl sa, pou nou pote satisfaksyon pou ou. Swa pa yon fòmasyon, swa pa yon enfòmasyon, swa pa de videyo funny ki kapab pèmèt ou menm ou retire strès lakay ou, avèk anpil lòt bagay ki kapab satisfè w e kenbe w sou chanèl sa. Nou remèsye chak grenn moun ki toujou rete fidèl avèk chanèl sa ki se Tilandeng Tube. N ap fè w konnen nou renmen w anpil. Se gras ak ou si chanèl sa kapab rive nan nivo li ye la, e se gras ak ou menm si nou kapab kontinye egziste toujou. Mèsi anpil pou chak grenn videyo nou lage ke ou menm ou gade l. Mèsi pou pataj ou yo, mèsi pou like ou yo, sa fè kè nou kontan anpil. E mèsi pou chak grenn kòmantè ke ou menm ou kite, ki ankouraje nou e ki fè n santi kisa n dwe korije, ki lòt bagay nou dwe pote de nouvo pou pèmèt ke ou menm ou jwenn satisfaksyon sou chanèl la. Nou renmen w anpil e n ap kontinye travay pou ou. E ou menm ki nouvo sou chanèl sa, pa bliye pou abòne, pou like, pou pataje. Konsa, w ap toujou rete konekte avèk nou. Aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab voye yon mesaj ba ou, yon fason pou kapab jwenn tout enfòmasyon, tout sa ke nou menm nou lage ki nouvo sou chanèl la. Nou renmen w anpil. Nou pral antre tousuit nan videyo nou, nan sijè nou pou jodi a. Kòm nou te di l deja, ou menm ki sou chanèl la, bagay la di, bagay la konplike pou nou menm k ap fè YouTube. Nou tout nou konnen l, ou menm k ap fè YouTube, bon, byenke gen anpil moun k ap fè YouTube ki gen yon ta enfòmasyon, yo pa konnen de platfòm sa, de kominote YouTube la. Paske m reyalize pa rapò avèk anpil jèn youtubè ke m rankontre, ki jis fè YouTube paske swa mesye an, madanm ni gen chanèl YouTube li gen youn tou, madanm nan, mesye a gen chanèl YouTube li gen youn tou. Gen gen chanèl YouTube paske yon zanmi yo genyen l tou. Gen gen chanèl YouTube yo jis tande YouTube gen kòb ladan l, yo vini yo ouvri yon chanèl YouTube. San yo pa pran le tan pou yo li e pou yo konprann e rezon platfòm sa oubyen kondisyon platfòm sa li fè pou ke ou menm li ou kapab benefisye yon seri de aksè oubyen posibilite nan platfòm sa. Nòmalman e YouTube kisa li di? YouTube di pou yon moun li monetize chanèl li, fòk moun sa gen pou pi piti 1000 abòne sou chanèl la e fòk moun sa gen 4000 lè de vizyonaj. Sa vle di fòk ou gen 4000 lè pou moun ap gade videyo yo yon fason pou chanèl sa kapab monetize. E lè w fin ranpli kondisyon sa yo, YouTube pral voye yon mesaj ba ou ki pral di ke ou menm ou gen aksè pou ke ou menm ou kapab monetize chanèl sa, ou gon yon fòm ou pral ranpli, yon seri de kesyon ou pral reponn pou ke yo menm yo kapab bay aksè avèk chanèl sa ke ou menm ou genyen an. Nòmalman, lè w fin ranpli li, Google AdSense, tout moun konnen sa, anpil moun konn sa, k ap fè YouTube, yo pran yon bon ti tan anvan ke yo reponn ou, yon fason, lè yo fin reponn ou, se lè sa a, anons piblisite kapab pase sou chanèl ou a ki pral fè ou menm ou benefisye yon ti kòb nan YouTube. Paske sou chak videyo k ap pase sou chanèl ou a, Google AdSense peye w, sa YouTube pran yon pati, li ba w yon pati ladan l. Nòmalman, yon moun ki pa ranpli kondisyon sa a, yon moun ki pa ranpli kondisyon sa a, Se si e sèten ke ou menm ou pa t ap jwenn aksè pou anons pase sou chanèl ou a. Ok? Jodi an bagay lan li chanje. Bagay la melanje paske jodi an jan nou ap gade sou foto sa a la, chanèl sa a konbyen abòne ke l ye. Men konbyen abòne ke l ye, e nou kapab gade anlè a, n ap wè yon band danons, se ke moun nan l poko menm nan wout monetizasyon, men anons piblisite ap pase sou chanèl li. Sa k fè sa? E kòman sa fè fèt? Lè ou poko monetize, lè yon anons oubyen yon reklam pase sou chanèl ou, se si e sèlman si ou itilize swa mizik yon moun, ebyen moun nan li bay aksè pou w itilize l, men tout revni pa rapò avèk mizik sa li pral jwenn moun nan lè sa, menm lòske ou menm ou poko monetize, men anons oubyen reklam pase sou chanèl ou. Apa de sa, pa gen posibilite. Men jodi a, nou kapab remake l, nou kapab wè l, kòman YouTube fè l. Ou gen 10 abòne, reklam ap pase sou chanèl ou. Ou gen 20 abòne, 40 abòne, 50 abòne sou chanèl ou, piblisite ap pase, anons ap pase. E tout antite sa yo ki pase anons, ki bay yo YouTube e kontra piblisite sa yo, li peye yo pou, li peye YouTube pou yo. E YouTube chwazi chanèl ou a pou l pase yo. E l te di avan pou l pase anons sou chanèl ou, fòk ou monetize. Paske depi anons lan l pase sou chanèl ou, ou gon pati k ap vin pou ou. Men jodi an sa pa fèt konsa. Sa pa fèt konsa, YouTube jis fè l, li pase l. Tout kòb sa yo al jwenn kominote YouTube la, responsab YouTube la. Bagay la deja pa dous, bagay la deja pa fasil, tout moun k ap fè YouTube konn sa. Jodi a, men kòman YouTube ap trete nou menm ki se YouTuber, nou menm k ap fè YouTube. Sa m ka di? Nou pa ka fè anyen, nou pa ka pote plent pou yo. Ki kote? Nou oblije reziye nou. Se afè yo. Se kominote yo. Se yo k responsab, yo fè sa yo vle. Nou pa gen kote nou kapab al pote plent pou yo. Paske se yo ki responsab, se yo ki jere. Sèl sa, m ap di w, ou menm k ap fè YouTube, wout lan pa fasil, travay lan pa fasil ditou. M ap konseye w pa dekouraje, goumen pou reponn avèk kondisyon yo. Lè konsa, lè yon anons pase sou chanèl ou, w ava rekonpanse yon ti bagay ladan l, menm lè l pa gwo. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, ki se Tilandeng Tube. N ap toujou pote enfo yo pou ou, pou mete w an alèt de kòman oubyen de kisa k ap pase. Nou renmen w anpil, n ap kraze, n ap kwaze pou yon pwochen videyo. Pa bliye gen anpil bagay w ap jwenn sou chanèl la k ap satisfè w, k ap distrè w, ki enpòtan pou ou. Nou renmen w anpil. Tchaw, a la pwochèn.